dyab. O non de Jezi, tonbe dyab. Tout vye zonbi. M sa cho. O non de Jezi, wi, wi, fout. O non de Jezi. Wi, Jezi, tonbe dyab. O non de Jezi, tonbe dyab. Tout vye zonbi. O non de Jezi, o non de Jezi, tonbe dyab. O non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, tonbe dyab, tonbe dyab, tonbe dyab. Tonbe dyab, tonbe dyab. Nan sa m pran la? Nan sa m pran la, Bondye? Nan kisa m te fouye tèt mwen la, Bondye? Oh, tonbe dyab, tonbe dyab. Oh. Ezayi 44, Ezayi 44, vèsè 6, Wa pèp Izrayèl la, Senyè a ki gen tout pouvwa a, li menm k ap delivre pèp la, men sa a li di, Se mwen menm ki te la a anvan tout bagay. Se mwen menm k ap la apre tout bagay. Pa gen lòt Bondye pase mwen, menm sèl. Kilès ki tankou ou? Se pou l kanpe di sa. Se pou l fè nou konnen sa. Se pou l ban nou prèv la. Se pou l di tout sa ki pase depi nan kòmansman an. Se pou l fè konnen devan sa ki gen pou rive. Nou pa bezwen pè, nou pa bezwen tranble. Depi lontan, mwen te fè nou konn sa. Mwen te di nou sa. Nou pral kanpe pale pou mwen. Èske gen lòt Bondye pase mwen menm? Èske gen lòt Bondye ki va pwoteje moun? Mwen menm, mwen pa konnen l. Tout moun k ap fè estati zidòl yo, se moun ki pa vo anyen. Waw! Alelouya! Bondye yo renmen anpil yo p ap ka fè anyen pou yo. Moun k ap pran pou yo se moun ki va wè, moun ki pa konnen anyen. Se pou sa yo pral wont pita. Ki moun k ap fè pòtre yon bondye, k ap fon metal pou tèt yon estati san li pa bay vakans? Oh, kiyès k ap deranje m konsa? Reveran! Pitit gason m, Bondye beni w. Kòman w ye la Baz? Kòman w, kòman w, kòman w, kòman w frè m? Nou pa pli mal avèk Jezi e ou menm kòman sa ye pou ou? Bon pastè, mwen gen di w, sa pa bon pou mwen menm. Sa pa bon pou ou menm non. Sa pa bon pou mwen menm pastè. Sa k ap pase w konsa di m non pastè. Yè swa, pandan m kouche sou kabann mwen, Oh! M pa konn kiyès mwen wè k parèt devan m. Kòman kiyès ki parèt devan w nan m pa konprann, a vle di ou fè yon move revelasyon. Oh monchè, bagay la pa bon, m toumante, m toumante, men nan travay m pral la, nan machin mwen m ye la pou m al pou m al travay m pa ka deplase, m pa ka deplase, m pa wè mwen menm ki pral kenbe volan sa k pral pran lari. Oh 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 Kisa? An, ou kòmsi di, bagay la tèlman grav pou ou, ou pa ka menm pran volan pou al kondwi, pou al travay. An, nan machin nan ou ye. Sa vle di ke ou pa ka kondwi tèlman ou fè move revelasyon, men ou pa priye pastè anvan ou deplase, ou pa priye. M panse priyè se, priyè se kle, priyè se kle ki ouvè tout pòt, epi priyè pa gen anyen li pa fè. Oh! Fanm yo bay pou sè Rose ou di, oh, kòman, kòman, m pa renmen jan w repete sa, toujou w di fanm yo bay pou sè Rose, epi w di m sè Rose, bon, kòm sè, bon, lè sè Rose mouri. Oh, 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 An men, si l ka vin toumante w, e pastè, paske ou gon ti bagay ki pa t kòrèk nan ou menm tou. Alò, eskize m mwen di w sa, si l ka toumante w, se paske ou te gon tou vid ki koz mò a gen pouvwa sou ou pou l kapab toumante w. Pa gen anyen pou wè de yon moun ki mouri avèk yon moun ki vivan. Yon moun ki mouri, mouri nèt. Ou menm ki se yon pastè k ap sèvi Bondye, ou pa gen anyen pou ta wè avèk yon moun ki gentan mouri, kit ou menm, bon, m pa konnen, alò sa pral depan, èske ou te gen kèk ti tou vid ki koz movèzespri a k ap toumante w jiskaske w pa ka al travay? Pastè, sa p ap rete konsa mwen menm, sa p ap rete konsa. Oh non, bon, men pou l pa rete konsa, se jan m di w la, se gwo priyè, gwo priyè, gwo entèseksyon, se konsa l ye. Ebyen, monchè, se yon ti lekti m ap fè la a, de tout fason, m pa konnen si n ap rankontre pou nou kapab mete yon fren nan sa, e paske mwen menm gras a Dye, m santi mwen menm m kapab, m kapab paske Bondye ban m pouvwa pou m egzèse sou lyon e skòpyon. Alò mwen menm m konnen mwen menm, e m ap travay pou Kris, m konnen pa gen kenn touman m ka genyen nan levanjil. Ah men nou te gen ti diskisyon nou pou afè ladim. Ah men mezanmi, si nou te gen diskisyon nou pou afè lajan legliz, e sa k koz ki fè movèz espri, bon, m di son movèz espri, depi l gentan mouri li ap mache son movèz espri, se ke se bagay sa nou t ap jere ki koz ou kapab wè li. Mwen menm bagay sa yo mwen menm, e sa fè m toujou di yon moun, lè ke yon fidèl tonbe, E se ke la parole de Dieu di klè, se ke pi fò a sipòte pi fèb la. Alò, vrèman, te gen yon ti pwoblèm. An men de tout fason, n ap jere sa. Ok, ok, pitit gason. An men pa gen pwoblèm non, pas. Pa gen pwoblèm, m ap gade m wè sa m ka fè. M ap priye pou ou. M ap priye pou ou. M ap ede w, m ap ede w. Mezanmi. Ok. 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 Oh! Oh, oh, oh. Zonbi, zonbi, zonbi. Hey! Zonbi sè Woz, zonbi sè Woz ap mache anmègde pastè. Men koze. Sa a resi pi rèd. Hey! Bon. Antrave wi. Antrave. Alo? Ok, Pastè Jak, sa k ap fèt? Ah nou la, nou la, ou konprann? Kòman fanmi an ye? Ou konnen pafwa lè nou gen frè a, men Pastè Jak, ah tèt chaje, men nou byen, nou anfòm. Anpil pwoblèm. Anpil pwoblèm, bon, ou pa menm ka konprann. Kòman anpil pwoblèm? Depi aprè lanmò Sè Woz la. Eh, sa k pase w menm? Sa rive frè m, e depi m fèmen je m, se fi a m wè devan m k ap ban m pil pwoblèm sa epitou. M ap mache fadye zonbi a ki dèyè m, m pa konprann anyen, m pa ta nan afè avèk li, m pa konprann. Zonbi sè Woz ki dèyè w pastè Jak anben ou antrave. E mwen di w konsa anben ou te gen yon twou nan manch pastè. Hey! Ou konnen jan m pèsevere monchè oh. Wi, gon bagay ou di m wi. Ou non, alò, gon bagay yo toujou di, gon bagay yo toujou di, sèl pa vante tèt li. Alò ou di m jan w fidèl ak Bondye, jan w pèsevere. Men pa bliye ou gen dwa pèsevere anpil, ou gen dwa fidèl ak Bondye, men gen bagay tou, ou gen dwa fè san w pa teni kont. Èske kounye a la nan pwoblèm, lè dam nan te gen pwoblèm li, èske ou menm tou, ou pa t, ou pa t, ou pa t, ou pa t antò? Èske ou pa t konn ba l move konsèy? Tout bagay sa yo, konsèy m ta ba ou, kite misye. Kite misye epi tou ke gade pou wè si w ka ret pou kò, si w ka ret pou kò. Oh! Non monchè, ou ta mouri menm. Non, non, si zonbi sa poko touye w, e chans. Paske ou ta mouri deja. Rezon an, ou pa ka, depi yon moun marye sèvitè, ou pa ka bay konsèy kite ankò non. Depi moun nan marye, li kondane pou l viv jiska lanmò avè moun nan wi. Ah ah! Bon. Wi, fò w konnen m ap di w byen. E menm jan an depi moun nan marye, Li te moun nan tou li ka koz li pèdi nanm li tou. Non eh menm si menm non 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 menm si li te ka koz koute. Se para misye epi tou li manke priye Bondye epi tou e sa Bondye e sa Bondye di kounya ke oswa fyèl misye pete e Pastè pastè fon ti frennen fon ti frennen afè fyèl pete a pa ladan mezanmi sa pa ladann menm pastè ou te bay move konsèy monchè men sak pase map ede w priye. Epi, ou menm priye chak swa, mete ajenou devan kabann ou priye, mwen menm m ap ede w priye. E lòt bagay m ap fè pou ou tou, e gen lè m ap chache rankontre avè w, si l posib, alò m pa pwomèt ou, si l posib, pou mwen, pou n fè yon chèn de priyè, epi sou, pou nou kapab solisyone pwoblèm sa. Paske e pa, gon lòt pastè k rele m la deja wi. Gon lòt pastè ki gentan rele m jodi a ki di m menm istwa sa wi. Ki di m li zonbi ap ba l pwoblèm, li pa ka dòmi, li pa ka dòmi, li pa ka dòmi menm li nan machin li la pou l al travay la, li pa ka al travay non. Hey! Bon, m te, bon. Kisa? Ah ok. Anben kòm ou kwè w pot viktwa, sèlman an nou prete nan lapriyè paske kòm lapriyè li menm se yon kle ki ouvè tout pòt, epi lapriyè se solisyon tout pwoblèm, an nap lapriyè epi pou n wè kòman sa ka ye. Paske jan bagay yo ye la bagay yo grav wi, bagay yo grav. M ta swete ke mezanmi an nou chanje, an nou chanje fizi n zepòl, an nou chanje fizi n zepòl paske labib, labib pale, labib pale, labib toujou di pi fò a sipòte pi fèb la. Men mezanmi jan nou tap fè l la genlè bagay yo pat kòrèk. Se la a yo pral dekouvri ke nou menm antanke pastè gen tou nan manch nou ok. Bueno. Men anpi bon sa ki dwòl la ou konnen manmzèl mouri kite pil odyo an gen anpil ladan sil te koute sil te koutem li pa sa pa tap rive fyèl li pa tap pete. Wi men kounya la se ou ki an touman wi. E ou ki an touman paske kounya li mouri li menm men se e ou e nou ki an touman paske se nou ki tap mal jere bagay yo ansanm avèl. Paske dèfwa yo konn di mwen lè gen kote l rive yo pa gade l si se moun menm yo pa bal chante ankò, yo pa bal dirije ankò, e kòmsi yo pa bal enpòtans ankò paske ke li vin gen ti pwoblèm tou piti tout moun meprize l. Bagay yo pa ka konsa. Anben, ale non, n ap pale paske fò m gen yon lòt bagay m ap rejere la, e m ap rele w, epi si pou nou rankontre, pou nou kapab solisyone pwoblèm nan. Anben ok, pa gen pwoblèm pas, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò, mèsi, mèsi. Anben, pa gen pwoblèm. Kounya la, m vin wè, m vin wè vrèman ke m te konsyan ke jan m te di sa yo, m pa t, m te sipoze mande w konsèy anvan. Wi, wi, bagay yo pa fèt konsa. Ann pratike plis labib, ann pratike plis labib, ann fè bib la pale ok. Ok pitit gason, nap pale pas. Ok pas, nap pale. Ok. Mesye, gade pwoblèm pastè yo kounya, men pwoblèm. Bondye fèm gras, pa gen pas, pa gen, m pa wè okenn zonbi nan dòmi frèm, e Bondye fè gras, Mwen menm mwen demapa nan jan de bagay sa yo. Humm mèsi Bondye. Kisa? Ah! Sa resi pi rèd atò. Levanjil pral kritike kounya. Bondye depi maten m nan lari. Bon, e fò m soti ankò paske m gen yon sèvitè ki rele m la. Fò m al ba l yon kout priyè paske m pa konn sa l gen. Jezi kenbe m pre lakwa. Rivyè w ap travèse m kanmenm paske sou kèlkeswa sa l ta ye a, fò m gen viktwa paske m bezwen viktwa sou tout bagay. Viktwa sou maladi, sou lanmò, viktwa sou mò, sou espedisyon. Nan le non de Jezi de Nazarèt, m konnen m ap toujou pote laviktwa sou yo. Paske se pou sa m nan travay la, se pou sa m nan djòb la, kèlkeswa moun li ta ye a, pou m ka jwenn viktwa sou li. E si ta gen malè tou, li rapwoche kote m, fò w ban m pouvwa pou m jete l. Jezi kenbe m pre lakwa, san ou te vèse la, pou l ka pirifye tout nanm. Pre lakwa, syè, sa pa vle vide fò non, jan m prese la. Pre lakwa, mwen vle toujou. M pa konprann, sa m wè dèyè m nan la? Tonbe! Kòmsi, m pa konprann, sa sa ye? Sa l ye? M ta renmen wè w. Tonbe dyab! Loin de moi! Satan! Ale! Kote yo te voye w la? Moun ki te voye w touye w la al jwenn li. M pa mele avè w. E fè m pa wè w rapid dèyè m. Fè m pa wè w piga w janm mache dèyè m ankò. Yn fwa pou tout. M kòmande w. Piga w janm pase kote m pase. E si m ap vini ou wè m, prese koupe wout ban m pase. Ala derespektan. Prale ak yon frekansite. Kòman m fè, kòman m fè kwaze avè l konsa? Nou la, nou la, pastè. M rele w la pou m ba w yon news. Monchè, gon derespektan ki fèt, gon derespektan ki fèt, m te lakay la, m ap prese, m soti la, e m ap prese, tout an kouran, paske m gentan pran lari, m ap ki fèt, ak ki moun ou konnen m kwaze, Rose ki vin parèt, lè m leve tèt mwen, m gade nan miwa, m gade, o, lè m gade m wè yon bagay nan miwa, lè m gade byen, fikse je m sou li, m wè se sè Rose. A monchè, m chase l dan limedya, m wè se derespektan sa, Rose pa konn ki moun ki touye l pou l al chache moun ki touye l la, se mwen menm pou l pèmèt vin atake. Li rive, li rive. M voye l al jwenn moun li an. Gwo, gwo frekansite. Li pa demen. Ebyen li pa konn ki pastè pou l chache, pou l chache fo pastè l yo. Sa ka rive l ap chache, se vre l ap chache, men l pa gen dwa rive sou mwen. M voye l al jwenn moun ki touye l la. M di l al chache moun ki touye l la, paske mwen m pa nan, m pa t nan konprimisyon avèk yo. Mwen menm m pa t janm chita nan konpwomisyon avèk epav. E ni tou m p ap defann lajan, m ap defann nanm, m ap defann levanjil. M pa ka ap enpeche yon moun chache degouden pou l viv. E se derespektan. M chase l. M chase l. M ap pran lari a la paske m pral regle, m pral. Oh anben. Ah monchè sa mande pou n fè yon jèn yo paske yo gentan vivan menm lè si yo te konplis yo pa ankò paske toutan mwen m kwè nan sa m di la la e frekansite. M pral priye avèk yon zanmi la ki te rele m la, fò m al lakay li la, lè ap mache sou mwen. N ap pale wi, n ap pale aprè, ou konprann? E m kwè ke pòte w byen, salye fanmi an pou mwen. N ap gentan pale. Dakò pastè? Bondye beni w. Dakò.